Si nou pè zen, rale kò nou, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Men bagay, men bagay, men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, w pral sezi wè sa k pral gen la. Pral gen zen, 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 pral gen. Salut salut kòman nou ye se zanmiw Elancie Mirvia la vie à vous ki tounen back avèk yon lòt videyo depi sou titre videyo a nou gentan wè de kiyès mwen vin pale li pa lòt ke Widiana Boudon epi Win Christoo pu Milova ki di Darline Octavius. Nou konnen deja non Win Christoo ta fè anpil eko sou entènèt la kote yo te di papa l kouche l. Ebyen Win Christoo arive dekouvri kiyès ki dèyè tout bagay sa yo, ebyen li pa lòt ke Milova ki dèyè tout bagay sa yo e li fè konnen se Widiana ki te di l sa. Ey! Kounya mwen adrese m avèk Milova. Milova, Si Widiana rele w li di w yon bagay, m pa wè rezon k fè w mete sa nan lari. Widiana te zanmi w, ok, se zanmi w li te ye, si l rele w li di w yon bagay, ou pa sipoze mete l nan lari. Lè w se jèn fi w pa sipoze kite bouch ou mennen w. Ou pa santi w raz, gade kòman yo vin dekouvri w e demwazèl lan bay tout mesaj vokal ou kote w ap di men, men, oh non, sa pa fezab. Epi w toujou montre vizaj ou waw ou zanmi Fedna ou sesi sela epi tou nap di piga nou yo pale de nou nap di yon seri de bagay men eske nou menm nou gen konsyans pou n di se nou menm ki fè tout bagay sa yo rive la ki fè tout moun ap pale de nou. Nou fè tout moun ap pale de nou. Wè gon lè kap rive nou pap jwenn moun gade nou ankò. Paske nou fè twòp bagay sal. Ok nou fè twòp bagay ki pa pwòp. Nou fè moun pale de nou twòp. Fòk nou sispann medam, sispann ok. Mwen menm depi se zen nap fè mwen menm map toujou pale de nou. Se promu sa ok. Ebyen mes amours map kite nou poun tande kòman sa te pase pa bliye abòne like epi kite yon kòmantè. Vwala, m ta pral fè nou tande yon voice Milova voye pou mwen yè kote lè m te vrèman fache m tap kriye, lap di m oh pa fè sa madanm, ou gon prestij wap jere sou entènèt lan, ou se youn nan moun ki respekte sou entènèt lan, ou gon yon karaktè, ou gon sesi, tout moun respekte w, ou pa renmen zen, pa al agrave bagay la, poutan l konnen si bagay la agrave map fini pa konn verite a. Men mezanmi menm ke Widiana te di w pawòl la, ann serye, si se Widiana ki te di w li, ki rapò sa gen avèk medya pou bay medya l? E pa paske w bezwen desann mwen, paske w bezwen kraze m ki fè w bay medya l pou fè videyo. Antouka m ale tande papa, m pral nan tounaj men l gentan 9 è 58, banm rele moto pou vin chèche m la m al nan tounaj li domine m tande. M pap fache pou nou ankò sou entènèt lan e nou pap jwenn mwen. E m tèlman gen bagay pou nou fè m sou entènèt lan m pati, men sa kòm m te gentan pale yè e si m vin mande lapè pou Lovely Love, fòk m te demaske ipokrit karesan sa yo. E timoun pou ton pou pou kijan ti tonton sa rele wi. E a m pap rive jiske la. Timoun pou sa e pou sa mwen mwen bloke ni Widiana ni Milova. Gen de moun ki pa egzanp pou mwen sou entènèt lan. Gen de frekantasyon m pap fè ankò nan lavi m. E ni Widiana, si w te ka vin lakay mwen, ou pa menm konn papa adoptif mwen, ni an pwent ni an penti, ou fon gwòsè pawòl konsa, si w di l vre, kòm m pa kwè w ka di yon bagay konsa. Si se Milova ki di l vre, jodi a m sot priye pou ou, si se sou konsyans ou tout moun yo ap denigre Widiana sou entènèt lan konsa, m priye pou ou cheri, pou Bondye pase avè w. Mwen m deside gen de frekantasyon m pa fè sou entènèt lan. Se sak fèm chwazi bloke ni Milova ni Widiana ni sou Instagram ni sou WhatsApp mwen e sou TikTok m pral fè menm bagay la e sou YouTube m pral fèl jiskaske m bay sinema a do m bay sa vag lèm rive yon kote map toujou salye yo map toujou di yo bonswa men jan de moun sa yo m pap swiv yo paske yo pa egzanp pou mwen so mèsi a tout moun ki tap gade si gon moun nan moman an la ki toujou egzanp pou mwen la se Fednaelle nan medam nan pami tout medam bann trèt. entènèt sa yo e ki te nan MK Agency an, si gon moun m ap toujou swiv sou entènèt lan, se Fednaelle, malgre sa yo fè l, malgre sa yo di, pa gen moun ki inosan, pa gen moun ki pafè, men l toujou la, li toujou la, li pa janm pale, li pa janm demaske ipokrit karesan yo, mwen menm, sa te fè m mal, m pa t ka kenbe l, m ap toujou swiv Fednaelle, m ap toujou swiv Jenny Queen, M ap toujou swiv Gina, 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 wi Gina, menm ke l pa tèlman fè feyton ankò, m ap toujou swiv Anabelle ki retounen avèk yon pakèt pwojè la ankò, m ap toujou swiv Christie, m ap toujou swiv yon pakèt medam yo, sa m pa site yo, poukisa m di m ap swiv yo, paske menm ke yo gen ti pwoblèm yo a entènèt la, men yo pa janm melanje, yo pa janm melanje Win Christoo nan afè yo, yo toujou ban m respè a menm jan m ap ba yo l. Se moun sa yo ki egzanp pou mwen pou le moman. E imedyatman yo ta fè yon bagay, yo ta eseye desann mwen, mwen menm m ap unfollow yo tou paske mwen menm depi yon moun ou pa egzanp mwen, ou pa ka menm ban mwen yon konsèy. Tout vye konsèy ou konn ap bay sou entènèt la Milova, ann sispann paske ou menm se pi gwo trèt ki genyen nan sinema a la, si w ka pote enfòmasyon bay medya pou fè videyo sou medam yo. E wè Fednaelle m redi w li ankò fò w fè trè atansyon. M pa di w mefye w, m pa di w pa pale a besti w. Men fè trè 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 atansyon. Sèl sa m ap di w. E pou lòt aktè aktris yo, Maestro Kerwill m vrèman dezole pou live sa m fè a. M vrèman vrèman dezole pou live sa m fè a. E Steve Biko konseye m, m vrèman vrèman dezole. Tout fanatik ki se konseye m yo, tout moun ki toujou e pwòp tèt pa m mwen bay yon direksyon ki se konseye tèt mwen ankò a, Esperanza ki se konseye Win Christoo, m felisite nou m renmen nou anpil, m renmen tout moun anpil, men gen de moun ki pa egzanp mwen ankò, m pa chwazi swiv ankò. M pral bloke dam nan sou TikTok tou paske mwen bloke yo sou Instagram, Facebook e tout kote. Kòm m pa itilize Facebook, m gon paj Facebook, m pa tèlman ekri sou li. M pral bloke, m pral bloke yo sou TikTok la mwen menm pou menm afè m pou yo pa wè, pou yo wè l sou medya yo. Men moun sa yo pa egzanp pou mwen. Gen de moun ki pa egzanp pou mwen. Kit Widiana te di l, kit Widiana pa di l, Widiana pa egzanp pou mwen. Milova pa egzanp pou mwen. Milova s on moun ki ka met on kouto anba kou m, m p ap pale, e poutèt sa m bloke l, moun sa yo pa egzanp pou mwen mwen menm. E gamèz yo ye, bòz yo renmen, e zenyèz yo ye, tankou yo pa nan kan atis, se foli atis yo genyen. M tande yo gen 7 an, 8 an nan sinema, yo pa menm konn kijan pou yo ede yon ba yon moun lanmen pou monte. So gen de moun ki pa egzanp pou mwen, e Bondye kounya, tankou Wendy te di, m pa sonje pawòl la non, m s on moun ki te lage m pa t an sekirite, kounya Bondye fè m an sekirite, kounya m gon fanmi kounya, m gon fanmi kounya, m gon fanmi, m gen konseye, m gen moun ki la pou mwen, m gen frè, m gen sè, m gon mari, pou m di m gon mari, paske e mari m li ye, m gen kouzen, m gen yon pakèt moun ki la pou mwen, m gen frè m, m gen bon frè m, m gen frè kote.